Welcome back. Ou sou First Papa Shai Will. My name is Bernard Iltis. Make sure ou subscribe, like, share and press notification bell. Jodi a nou pral pale w kòman ou panse big, ok? Think big, do big, win big. Moun rich toujou panse big, fè tout bagay big, yo toujou genyen big. Diferans lan, moun pòv la toujou rete tèt frèt. Kite mele yo sa. Number one, nou pral pale ou de lidè, prezidan, antreprenè, businessman, envestè, etc. K ap jere yon peyi pòv oubyen yon biznis. Pa sipoze pran pòv kòm konseye. Y ap jis ba w konsèy pòv, trè senp. Tout tan ou gen plis moun pòv sou ou, se plis pwoblèm ou gen. Number two, lidè ou antreprenè sipoze pran plizyè bilyonè kòm konseye pou ka rive fè bagay ki pozitif. That's it. Number three, si ou vle grandi byen, ou sipoze think big, do big e win big. Tout moun rich gen yon plan, se kòman y ap fè rive kote yo prale a. Tout tan w ap fè pi gwo kach, w ap vin gen pi gwo plan. Egzanp, lè ou wè yon bèl kay ou yon bèl machin, ou di fòde ou gen yo kantmenm. Ou make sure ou travay ou achte yo. Se egzakteman yon plan sa. Gen yon plan pou fè anpil milyon. Number four, moun rich toujou gen tout plan ekri. Yo make sure yo li plan chak jou pou yo ka fokis plis. Number five, moun rich toujou gen pwofesyonèl, ekspè, bilyonè pou y ap pran konsèy e poze kesyon de plan yo genyen an. Number six, men reyalite a, moun pòv pran konsèy nan men fanmi pòv, zanmi pòv, vwazen pòv, epi yo rete tèt frèt. Kite mele yo sa. Se sa k fè y ap toujou rete pòv. Egzanp, ou sipoze ale nan gwo seminè pou ka rive pran yon lòt ekstansyon. Si ou vle fè anpil kach ou anpil milyon, ou sipoze pran konsèy nan men moun rich, parèy Papè Chay Will. Trè senp. Number seven, depi ou pa ka jere yon dola, ou p ap ka jere yon milyon dola. Pa gen diferans ant de sa yo. Se jis diferans nimewo li ye. E gen anpil disiplin. Number eight, lè ou kòmanse fè siksè, w ap vin gen plis kontak e zanmi moun rich. Se tou pwofite pran konsèy e fè biznis avèk yo. Y ap arive ba w kredi e vin gwoupe w avèk ou pou ka rive envesti avèk yo. Number nine, depi ou gen koneksyon moun rich, eseye rantre nan menm enstitisyon avèk yo, avèk disiplin pou ka build tèt ou nan tout sans, pou ka rive fè anpil kach e anpil milyon. Number 10, moun pòv fokis nan pran plezi tout tan. Demen afè pou demen. Yo pa kè. E tandiske moun rich la fokis nan edikasyon plis e li anpil liv chak jou. Yo toujou eseye chèche konnen plis bagay pou yo ka fè plis pwogrè. Number 11, moun pòv la pa gen disiplin nan jenès oubyen adil yo. Se lè li gen 60 a 70 an li vin peye konsekans lan. Yo pa gen yon dola labank. Tout bagay vin parèt an pòv pou yo. Se sa k fè yo soufri anplis. Ok? Number 12, men reyalite a, si ou vle vin rich, ou sipoze etidye moun rich, gen disiplin pou tèt pa w, pran edikasyon de finans e envesti nan plizyè tip denvèsman, menm jan Papa Chay Will. Think big, do big, win big. Swiv nou chak jou sou chanèl Papa Chay Will la pou ka pran edikasyon de finans ou, ou pou ka envesti ak moun ki fè yo plezi a oubyen avèk nou. Please subscribe, like, share and press notification bell. Papa Chay will love you. Thank you.